Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan avèk ki lè ou menm ou branche pou kapab gade videyo sa. Non pa m se Berlinda, mwen se yon jèn marye. Jodi a mwen vin pale w de gras avèk benediksyon. Èske gen yon diferans ant gras avèk benediksyon? Si genyen, ki diferans yo ye? Ebyen ann al gade. Si nou ta fè yon ti kout zye nan Jenèz 12 vèsè 1 a 3, li defini gras la konsa. Li defini benediksyon an konsa. Nou prale pou nou kapab ale pou benediksyon. Li di benediksyon se gras e favè patikilyè di syèl. Gras e favè patikilyè di syèl. Sa vle di se yon bagay ou benefisye parapò avèk yon bagay ou te fè byen oubyen yon bagay ou benefisye parapò avèk yon bagay yon moun te fè byen. Ban m ba nou egzanp trè klè. Pa egzanp, mwen beni, si pa egzanp yo di m men kisa pou m fè, men kisa pou m pa fè, men kisa pou m fè, men kisa pou m pa fè, piske m suiv liy nan dwat, sa rann mwen beni. Mwen beni tou pandan m fè jès avèk yon moun ki nan nesesite. Pa egzanp, si yon moun te bezwen, li grangou, mwen ba li manje, Bondye ka beni m pou sa. Konsa tou, nou konn beni atravè granparan nou yo ki te fè yon bagay ki te vrèman, vrèman, vrèman bon, epi benediksyon an li menm li suiv nou. Si m ta pran yon egzanp ki byen klè, n ap raple nou lè Bondye te mande Abraram sèl pitit li an kòm ofrann, li te ba li l. Epi kisa Bondye te di li an retou? Li di li konsa, L ap beni Abraram, l ap ba li pitit tankou etwal sa yo ki nan syèl la. Li p ap ka kontwole yo tèlman l ap gen yon pakèt pitit. Epi l ap beni yo. Kounye a, li beni Abraram e l ap beni pitit li an de jenerasyon an jenerasyon. Kounye a, ou menm ki se yon pitit Abraram, ou beni parapò Abraram ki te fè yon bòn aksyon. Se sa ki se yon benediksyon. Pa egzanp, pitit pitit Abraram yo, pitit Abraram yo, tout nèt jwi de benediksyon sa akoz de yon sèl moun ki te fè yon bèl aksyon, ki se Abraram. Sa se yon benediksyon. Kounye a, ann ale pou gras. Kisa gras la ye? Gras la nou defini l konsa, Secours intérieur accordé ou par le ciel, par l'exercice du bien et pour la sacrification. Nou konprann? Oubyen eksplike nou? Si nou ta ale nan Women 8 vèsè 24, epi nou ta ale nan Efezyen 2 vèsè 8. M ap kite vèsè sa yo nan men w pou pran Bib ou pou li. Chak ou li Bib ou, ou tande, ou wè ekriti yo, ou li yo, ou konprann li, sa ap fè w pi kwè. Sa ap fè w konnen moun ki t ap pale a, se pa yon manti l t ap ba ou, men se pawòl Bondye ki soti nan Labib egzakteman li t ap di w. Kounye a, gras la li menm, ou pa fè anyen pou jwi yon gras. Jezi Kris te vini, li mouri sou lakwa pou nou. Pa gen anyen nou te kapab peye, pa gen okenn bon aksyon nou te kapab fè ki te ka ba nou lavi etènèl. Men Jezi Kris, ki te vini sou latè, vin mouri pou tout peche nou yo te kapab padone, sa se yon gras. E kounye a, nou mèt fè tout peche nou fè, nou toujou genyen aksè vin mande padon avèk Bondye, swa nan chanm nou, swa nan yon legliz, swa yon ti kote apa nou priye, nou konfese, nou mande Bondye padon. Poukisa nou gen aksè sa? Paske Jezi Kris te vin mouri sou lakwa, li ba nou aksè sa parapò avèk gras li fè nou jounen jodi a. Men, ou menm ki sou tan lagras, pa kite gras la fini non. Si gras la fini, ou pa pran l, ou pa antre, bagay la ap rèd pou ou. L ap di pou ou. Paske gras lan, li pa mande w lajan, li pa mande w anyen, ou sèlman bezwen vini epi konfese. Gras la ba nou aksè avèk Bondye dirèkteman. Nou pa bezwen al jwenn yon sakrifikatè pou n al di priye pou nou epi al di Jezi Kris men peche nou te fè pou nou kapab ale jwenn padon nan men li. Nou pa bezwen pase pa yon moun pou nou priye. Nou gen kontak dirèkteman avèk Jezi Kris oubyen avèk Bondye pou nou priye, pou nou mande Bondye padon pou peche nou yo, oubyen tou pou nou mande l sa nou vle. Pa rapò avèk gras la, tout sa posib. Se diferans sa ki genyen antre gras e benediksyon. M ap raple nou, gras li menm, li se yon bagay ou pa fè anyen, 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 anyen ditou pou kapab jwi li. Se sèlman favè Bondye. Ebyen, benediksyon an li menm, se yon bagay ou resevwa pa rapò avèk yon bagay ou te byen fè, oubyen yon bagay yon granparan w te byen fè, oubyen yon gran gran granparan w te byen fè, epi ou jwi de benediksyon. Se konsa mwen kite nou, pa bliye, m ap vin avèk yon lòt videyo pou montre nou poukisa yon jèn fi lè l ap sèvi Bondye, li sipoze toujou bèl, toujou pwòp, toujou clean. M ap kite nou la, se te Dada. Babay tout moun. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, m pa konn kisa w ap tann. Ou menm tou ki te gade videyo a, ou renmen. malgre l pa twò long, kite yon jèm pou nou. Kòmante, di m konsa kisa w te pi renmen nan videyo a, e di m tou si w ap tann lòt videyo a pou m vini avèk li pou nou. M ap kite nou konsa, ke Bondye beni nou. Bye bye tout moun. À la prochaine.